Nous ne sommes pas là pour faire des changements au sein de l'administration. E nèg sa yo oublié de dire que j'ai dirigé avec monsieur Cadet la Commission nationale de réforme administrative. Non seulement du décret de 2005, mais aussi de tout ce que fait l'OMRH aujourd'hui, si vous en avez entendu parler. Donc, et pour moi, le changement de ce pays passe par l'institutionnalisation. Le plus grand problème qu'on a, c'est qu'il n'y a pas d'institution dans ce pays. Et c'est pour ça, quelles que soient les revendications qu'on retrouve, j'ai travaillé avec les partis politiques, j'ai travaillé avec les organisations populaires, et j'ai toujours été très clair, on ne pourra pas faire de changement si on ne le fait pas dans un cadre institutionnel. On peut faire du désordre, parce que nous en avons fait, nous en avons fait pendant longtemps, depuis après notre indépendance. Mais si nous voulons sortir de ce cadre, il nous faut un... En tout cas, chaque fois que je rencontre quelqu'un, ma devise c'est de dire, w ap fè m anvan, e lè w fè m, m ap reyaji. Men se ou k ap fè m anvan. Parce qu'une fois qu'on établit les règles, on connaît les règles, on les observe. Donc, je ne vais pas vous retenir trop longtemps. Je vous remercie et je vous offre ma collaboration la plus entière. E m pale avèk de twa palmantè e sekretè jeneral, e yo kwè ke yo trayi pa Jocelerme Privert. E sa se yon agiman politisyen. Donk, yon agiman politisyen, lè w di m trayi w, se si m te siyen yon papye avè w. Non, pa fòseman. Bon, pawòl, oubyen m te gon antant. Nan kilti nou, pawòl. Oubyen m te gon antant, menm vèbal. Sekretè jeneral, wi. En gens d'honneur, la parole doit être un contrat. Je sais, je sais, et je suis d'accord. Ok? Men, lè w di m trayi w la, fò w montre kisa m te gen avè w. Ou vle m ba w bagay Edgar Leblanc? Ok. Samdi swa, yo fè yon vòt. 45 depite vote pou Jocelerme Privert, 46, sa di diferans yon vòt. Ok? Nan diferans yon vòt la, yo di, si n al refè, n ap rive menm bagay la ankò. Se sa m rele w di w gwoup majoritè a. Alò, majorite a une voix sa a, ou konprann se li y ap pale a. Ok? Yo di, an nou negosye. Wa. Kisa k te negosye? Yo di, poukisa ou pa pran prezidans lan, Edgar Leblanc, premye minis? A men wi. Non, mwen, m te la. A men wi. M te la. Prezidan Privert mande m, sa w panse, Tony? M di l, prezidan, ou pa kapab negosye yon premye minis pou nèg. W ap mete l kòm moun ke tèl gwoup te deziye a yon moman done, men ou pa ka di l w ap ba l premye minis, ou pa pral bay premye minis. Paske jisteman, on était dans une dynamique où tout ce qui va se faire, on va essayer de renégocier ça entre les forces démocratiques et populaires. Sa te klè nan tèt nou. Donk, sa, nou pa t kapab rete pou di ou bay yon moun premye minis. Non, non, bon, nou menm se bon jounalis. Bon jounalis. M pa konn lajan. E se li n fè, se li n pratike. Pa vin di nou sa. Si li pa fèt, tant mieux pour le pays. Si li pa janm fèt, tant mieux pour le pays. Sa pa vle di pa gen de twa ti predatè k lan pa. Non, tann, tann, tann. Non, men Anacassis te klè li menm. Tèm predatè a twò fò. Valesco, Valesco. Non, hey, hey, gen. M se yon ansyen palmantè, m p ap dakò nèg di se predatè, mwen. Genyen, se vrèman des petits prédateurs. Men an jeneral, an jeneral. Off micro, se pou di m kiyès, wi. Kont teni de difikilte ke n ap jere kounye a sou kesyon aprè MHU e eleksyon yo k dwe fèt le pli rapidman posib, donk selon kalandriye konsèy elektoral la, prezidan Privert te rete Pòtoprens e pou ka jere de bagay sa yo, e li te mande m pou m te reprezante l nan Machan Desalin, paske Desalin se youn nan ewo ki trè enpòtan pou nou. Se sa k fè nou te vle reprezante l alafwa lan Pon Wouj, alafwa lan Machan Desalin pou n te selebre 210èm anivèsè asasina a. Donk li te mande m pou m te reprezante l la a. Nou remake pa gen ankenn stand ofisyèl kòmsi pou, au nom du gouvernement, ta kapab adrese des messages à la population, à la haïtienne. Bon, yo pa t fè li. Se moun Machan yo ki te fè l, otorite Machan yo. Yo pa t fè l. Bon, tankou m di w, nou antre lan yon peryòd trè twouble, kote apre Matthew, yo pran tout tan nou nan jere katastwòf sa a ki kraze Grandans ak tout Gran Sid la e avèk Nip. Nou konnen, e yo di sa deja, se Jovenel Moïse ki responsab sa ki pase a. Paske nou pale depi lontan, depi 2 ou 3 mwa, y ap di l depi l monte gaz la, sa pèp la p ap ka pran l. Paske Jovenel Moïse, li sot nan pèp la, men l pa nan pèp la. Kòm nou menm nou nan pèp la, nou konnen ke desizyon sa a, yo pa t ap pran l nan men l. E kòm de fèt, yo montre ke yo pa t ap pran l nan men l. E la nou ta renmen di, e sa k pase nan wikenn nan, se pipe n pipe yo. Paske nou pral pale avè l. Pou nou di l, se kòm se li ki te premye minis, se li ki pou ale. Se pa premye minis. Nou pa nan batay premye minis. Nou nan batay pou li. Se Jovenel ki te fizib la, se li ki sote. E nan sans sa, nou fè konferans de près sa a pou nou di pèp la, n avè l, n ap kontinye akonpaye l nan batay ke l ap mennen pou l chanje sistèm sa a. E nou ta renmen ke tout moun pran konsyans, chak militan nan katye yo jere katye yo. Paske batay la, li fèk kòmanse. E li pa kout. Nou pa bezwen fè tèt nou ilizyon, li pa kout. Paske ènmi an pwisan. Men, se mobilizasyon jeneral jiskaske Jovenel ale. Se pou sa nou pral pa. Nous ne sommes pas là pour faire des changements au sein de l'administration. Et nèg sa oublié de dire que j'ai dirigé avec monsieur Cadet la Commission nationale de réforme administrative. J'ai non seulement du décret de 2005, mais aussi de tout ce que fait l'OMRH aujourd'hui, si vous en avez entendu parler. Donc, et pour moi, le changement de ce pays passe par l'institutionnalisation. Le plus grand problème qu'on a, c'est qu'il n'y a pas d'institution dans ce pays. Et c'est pour ça, quelles que soient les revendications qu'on retrouve, j'ai travaillé avec les partis politiques, j'ai travaillé avec les organisations populaires, et j'ai toujours été très clair, on ne pourra pas faire de changement si on ne le fait pas dans un cadre institutionnel. On peut faire du désordre, parce que nous en avons fait, nous en avons fait pendant longtemps, depuis après notre indépendance. Mais si nous voulons sortir de ce cadre, il nous faut un... En tout cas, chaque fois que je rencontre quelqu'un, ma devise, c'est de dire, w ap fè m anvan, e lè w fè m, m ap reyaji. Men se ou k ap fè m anvan. Parce qu'une fois qu'on établit les règles, on connaît les règles, on les observe. Donc, je ne vais pas vous retenir trop longtemps. Je vous remercie et je vous offre ma collaboration la plus entière. E m pale avèk de twa palmantè e sekretè jeneral, e yo kwè ke yo trayi pa Jocelerme Privert. E sa se yon agiman politisyen. Donk, yon agiman politisyen, lè w di m trayi w, se si m te siyen yon papye avè w. Non, pa fòseman. Bon, oubyen m te gon antant. Nan kilti nou, pawòl. Oubyen m te gon antant, menm vèbal. Sekretè jeneral, wi. En gens d'honneur, la parole doit être un contrat. Je sais, je sais, je suis d'accord. Ok? Men, lè w di m trayi w la, fò w montre kisa m te gen avè w. Ou vle m ba w bagay Edgar Leblanc? Ok. Samdi swa, yo fè yon vòt. 45 depite vote pou Jocelerme Privert, 46, sa di diferans yon vòt. Ok? Nan diferans yon vòt la, yo di, si n al refè, n ap rive menm bagay la ankò. Se sa m rele w di w gwoup majoritè a. Alò, majoritè a yon vwa sa a, ou konprann se li y ap pale a. Ok? Yo di, an nou negosye. Wè. Kisa k te negosye? Yo di, poukisa ou pa pran prezidans lan, Edgar Leblanc, premye minis? A men wi. Non, mwen, m te la. A men wi. M te la. Prezidan Privert mande m, sa w panse, Tony? M di l, prezidan, ou pa kapab negosye yon premye minis pou nèg. W ap mete l kòm moun ke tèl gwoup te deziye a yon moman done, men ou pa ka di l w ap ba l premye minis, ou pa pral bay premye minis. Paske jisteman, on était dans une dynamique où Tout ce qui va se faire, on va essayer de renégocier ça entre les forces démocratiques et populaires. Sa te klè nan tèt nou. Donk, sa, nou pa t kapab rete pou di ou bay yon moun premye minis. Non, non, bon, nou menm se bon jounalis. Bon jounalis. E se li n fè, se li n pratike. Pa vin di nou sa. Si li pa fèt, tant mieux pour le pays, si li pa janm fèt, tant mieux pour le pays. Sa pa vle di pa gen de twa ti predatè k lan pati.